Nou menm, nou fè pati Dye pou ke nou te kapab planifye misyon ki te pou vini an. Se nan sans sa a, mwen menm, antanke. Donk, kisa nou pote kòm la, se rive diskite avèk tout moun ki te travay nan aktivite an sou solisyon yo. O final, n ap gen pou n fè yon vizit sou teren a de konsè avèk komite an pou ke nou kapab gade dosye an de prè, pou nou tout teknisyen ki te sou kanal lan, pou ke nou menm nou pote yon ekspètiz konplemantè. Donk, sa vle di ke nou konprann ke idwolik li kapab ap mache byen e ke finalite an ki se mete dlo nan kanal lan, fè l rive nan se Doktè Adermus. Kounye a nou travay la fini, genyen yon pati nan travay la ki pi konplèks pase lòt. Nou di konsa ke oke, an nou evalye l ansanm e ansanm n ap finalize l. Donk sa se objektif la sa. Nou pa vini la ni pou bay moun dikte pa nou, n ap bay kontribisyon nou pou nou finalize l e pou nou avanse ansanm. Donk, mwen menm, donk, mwen vini la, se pou m aprann kontribiye nan fason ke m kapab pou ke nou finalize travay la ansanm. Donk, nou pa gen lòt objektif. E se sa k fè w pral vin konprann. Nou pa menm vini avèk moun pou nou ka fè okenn evalyasyon vre an tèm de mezi. Paske nou poko konnen sa l ye. Li menm, genyen, li, enjenyè sa la, k ap kontwole aspè basen vèsan. E pou tout bagay sa yo byen. M pa konn si l ap fè yon ti konplete pou nou. Bon, Doktè Adelus, ou di tout bagay, e sèlman sa nou vle soulinye epi mete an relyèf, se ke nou vini pou ke nou. Li trè byen reprezante e n ap. Faz, nou genyen faz teknik lan, nou kapab gade. Nou genyen premyèman pou ki se pati teknik lan kote ke fòk travay la fèt, fòk li fini. Epi nou genyen aspè sosyal lan. E nan moman nou pral prezante avèk nou sou papye. Oblije, fò ou te rankont lan, nan yon tan ki p ap twò long, ke n ap kominike avèk delege depatmantal lan, pou ke nou kapab yon fwa ankò ba li. Non nou ou a non nou. Nou se peyizan. Sèvi yon repò pou pèmèt ke nou gen yon bagay ki mye kondisyone e nou tache nou de rele le pli vit ke posib, dans un plus bref délai, komisyon an pou fè l pa de lè nou ta dispoze gen nan. Yon bagay ki fòk nou klè. M panse ke delegasyon an li menm li la depi yè e nou te konnen ke dans le plus bref délai, au plus tard, Se Pòtoprens yo sòti? Pou konbyen jou, pou konbyen tan yo la? E konbyen jou e konbyen tan nou di dans un délai bref ke n ap fè yo konnen e ke pou kapab yon fwa ankò mete yo okouran e laprès tou ap konnen e nasyon an ap konnen. Pou rezoud, premyèman, antre nou e dezyèmman, pou nou fikse pozisyon nou. Paske kanal la vin gon pòte trè patriyotik. Donk, nan lide de rapatriye notre souveraineté nationale, li nesesè ke nou pran tan kil fo pou prezante yon travay tankou nou swete l. Nou vin rankontre ankò, y ap gentan genyen yon fwa ankò ke sa y ap bezwen pou ke nou kapab yon fwa ankò pale ansanm. Ok. Bon, alò, byen antandi, m konprann ke pa gen, se pa mache prese ke n ap fè, men etan done ke nou la, menm lè n pa ka genyen de done teknik de komite an, le fèt ke pastè aksepte an tèm de distribisyon dlo a, rezo, tout sa. Donk, se yon bagay global ke l ye, men kòm sa, se sijè prensipal la. Donk, mwen menm, m ap mande. Trè amè e ki trè enkyè, ki trè mefyan. M ap ba li dwa kò kòm moun pwononse. Nòdwès parèy mwen. Donk, mwen dakò avè w nan sans ke ou di la. Wi, si pou nou ale nan menm sans la, fò wè, nou menm nou pa vini avèk pèsonn pou fè okenn konfli. Donk, se jis pou m konprann. Se jis pou m konprann, pou m pa la. Nou pa vini la pou nou pa vin wè, nou vini se pou nou te tande, pou nou konprann. Paske si pou nou voye. voye fè mezi, nou pa ka voye fè mezi. Avèk sa ke m konprann yo, m panse gen plis de bòn fwa lakay nou ke yo t ap espere. Donk, le fèt ke m wè l, le moment est venu de bien faire. Si nou presipite, nou pral. Vle fè ti tande a, ou mèt fè l, men si w vle ale tou, ou mèt ale. Se pa mwen non. Kòmsi nou menm nou pa byen nan tèt. Pase nou pa di nou prale. Nou pa di nou prale. Nou jis ap eksplike w, ou nou jis montre w nan lojik ou ye a, se nan lojik sa ke nou ye tou. Olye nou, se kòmsi madam deyò a, yo pa fè nou konfyans paske nou reprezante Leta. Non, pa relasyon. Ou pa reprezante Leta, nou reprezante menm nasyonalis sa w gen nan san w lan, se sa k fè nou la. Menm nasyonalis sa w gen nan san w lan, se sa k fè nou la. E nou la pou vin apiye. Fè avèk pèp ayisyen ki genyen tout emosyon l, souverènte l, fas a yon prezidan k rele Abinader ki fè dè zafwon, n ap fonksyone nan yon zòn fwontalyè kote ke nou genyen yon seri de pèsekisyon an pèmanans. Li gen yon bagay ke nou fè tout vi nou, nou t ap tann. M pa kwè ke se yon pwoblèm antre ni komisyon an, ni senatè a, men ou gen yon popilasyon frajil nan men w, ki deja akize nou de vann kòz li. M pa ka pran chaj sa a san m pa eksplike w li ki danje l gen ladan l. Bon, nou konprann bòn fwa nou e nou konprann frajilite kesyon an, efektivman, paske si gen de, si n ap travay pou popilasyon an epi nou fè yon bagay swa nan do l oubyen swa nou pa tande l, petèt li kapab pran l mal. E èske nou ka espere de komite a, paske daprè sa nou remake, komite a travay lajounen kou nannuit, lasemèn kou wikenn. Èske nou ka espere yon apèl kèlkonk de. Kòrèk. Kòman fè, kan e poukwa. Enben oke. Donk, m panse nou byen di, e nou menm kòm. E alò, an atandan ke nou jwenn kout fil sa a, e nou menm nou rete alatant, e menm. N ap fè nou konnen nan yon brèf delè ki lè n ap. Ok, epi kwè nan fleksibilite nou, sa vle di ke n ap ret tann. Nou montre fleksibilite a twòp deja. N ap ret tann.